Leve men w anlè, kriye alelouya. Alelouya! Alelouya! Edem di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Bondye beni w. Maten an m pa gen mo. Dlo sot nan je m, yon dlo kontantman. M kontan, m an jwa. 18 an. Pa 18 jou, ni 18 mwa. E 18 ane. Nou te nan liy nan. Imilyasyon. Moun ki pa konn Bondye, moun ki di yo konn Bondye tou. Paske anndan legliz se pa tout moun ki konn Bondye. Gen moun ki vin legliz, ki vin chita, ki vin gade. Men yo pa kretyen. Jodi a m pa konn kote m te ka kòmanse paske si pou m ta pale, m t ap pran tout restan men m ap koupe l, m ap di sa k pi nesesè. Sonje lè m fin marye a pou yon ti tan, lougawou nan fanmi, mal pou dekouvri. Ou ka wè y ap manje w la epi se pwòp fanmi w k ap manje w, pwòp fanmi w k ap fin avè w, epi w pa konn anyen. Epi m leve, m al lakay yon frè m, kòmanse l kapab wè m la paske gen videyo. Epi pandan m ale lakay frè m nan, mwen menm avèk mari m, paske l pa t vle mari m pou mwen. Epi li di li rete nan figi nou. Men se lakay yon lòt ti frè m, lè m rive m jwenn lòt frè m nan la, nou menm papa, nou pa menm manman. Epi li rete li di mwen menm ak mari m konsa, se tande pou nou tande sa k rele pitit. Nou pa gen dwa janm gen pitit. Epi, gen bagay yon moun di w ta dwe di nan menm moman an, tonbe djab, tonbe satan. Men, m wè se frè m, epi sa pa vini nan ide m. Epi, mari m di, sa w ap di konsa? Li di, ou konnen ki moun mwen ye? Epi menm kote a li di, wi! Men gon bagay li di ki fò, menm si w wè èlmi an, l ap jwe jwèt la men l konn Bondye egziste. Epi li di, kòm ou gon moun ki konn priye nan men w, epi ou menm tou, m wè w p ap jwe, kòm Bondye la, si n ap priye, Bondye ka fè nou gon pitit. Men si se pou lèzòm, nou pa gen dwa janm gen pitit. Epi, sa rete la. M pa tèlman bay sa paske m wè se frè mwen, m pa bay sa tèlman plis enpòtans. Epi se menm moman pou m pa fè istwa long, epi aprè yon ti tan m vide malad. Maladi m pou fik la, on pèt de san. M ka fè nenpòt 3 mwa, 4 mwa m ap bay san. San. Epi m gwo m bèl. E pa m wè m. M gwo m bèl m ap pete. Epi m malad pou m mouri. Lè yo menm ka doktè, doktè konn mande, kòman w fè vini sou de pye w, ou pote yo pote w. M ap bay san, m pa gen san. M pa konn si w konprann. San se boul san. Gwo bout sèvyèt men mari m la. Chita sou bokit. M pa ka al travay paske plan mechan depi nou fin marye pou nou pa anyen. Kòb m depanse nan doktè, m te ka gen gwo kay, gwo machin. E pa yon sèl ti kay non, ni e pa ti machin bagay non. Paske Sendomeng, e Bondye te fè nou yon gras, m pa tèlman renmen al pase mizè nan lopital e ba yo, m plis al nan prive yo. M konn al yon sèl nwit 40, 30 mil vèso. Paske depi w wè sa pran m, yon sèl doulè. Doulè w k ap vit sou mòn nan, w tande rèl mwen. Tankou se yon moun yo pike. Ou tande rèl mwen m ap rele. Men, m ap di nou sa pou moun ki la, ou menm ki deja gon mari, ou menm ki poko gon mari, pa pran moun pou konn pale. Pa pran moun pou bon ga, pou bo gason. Wi ou ka pran l poutèt nou chak nou konnen lòm nou ye, ou ka di men kòman w vle yon moun. Paske mwen menm lè m t ap pran mari m, Lè m gade nan legliz kote m mache a, m di s on moun konsa m vle. Pou ki rezon? Yon moun ki nan lapriyè. Si m pa t gen l tankou mari, m te ka mouri. Li pran jenou l. M al kay doktè l ap priye, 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 m ap priye menm si m al kay doktè, lè m rive pou moun ki la yo ki doktè k konnen, se nenpòt twa kat piki pou y ap konpoze yo ansanm pou yo ban mwen, pou doulè a ka kalme paske ti piki senp pa ka kalme doulè an. E lè yo mete twa kat ansanm, Doulè piki a toujou vin pi rèd pase fò yo ban mwen sou do men pou m ka fè inèdtan avèk yon ti souf. Apre inèdtan, dezèdtan pou yo reban m yon lòt ankò. M la, m ap lite, n ap batay, nou la, n ap priye. M ap pran imilyasyon. Pafwa moun ap pale, yo di mari m ap travay sou glas. M pa konn sa sa vle di sou glas la, m pa konnen. Ke l ap travay sou glas. M pa gen anndan, m fini, m p ap fè pitit. Pwòp fanmi m tounen yon dyab, yon baka, si l te koute pawòl yo, li t ap kite m. Epi voup, m vin isit. Vini m vin isit. Apre yon ti tan, San dekoupe, nan priyè, nan priyè, frè m nan vin konvèti. Paske l pa t konvèti. Lè l vin konvèti, l al legliz kote m mache al temwaye. Li di, men lapriyè moun ki mennen l la. Li temwaye, l di tout sa l fè, se li menm ki fè pou m pa janm gen timoun. L al jis nan peyi mari m, mari m konnen, Sen Michèl de Latalay. L ap mache, li di mari w, se priyè l ki la, l pa nenpòt moun. Si l te nenpòt moun, wi, gen lòm nan gade sou aparans. Men e pa nenpòt moun ki la, menm si w wè l la. Bondye konnen n s on sèvitè de Dye. Nou ka pa gen lajan, nou ka pa konn pale anglè, fransè, men nou gen Jezi anndan nou. E sè m ki la, lè w ap pran yon moun, envite Bondye. Paske si se pa t sa, m t ap gentan fini deja, nenpòt de twa kat mari, remarye ankò, kalòt, kout pye. Pase genyen yo fè pitit mari yo kite yo, y al pran lòt fi. M pa dire di w pou mwen menm. Lè m vin isit, mari m vini, li kite m Sendomeng. Plan an de Unabe pou m te vin jwenn li. Bon, pwoblèm, nou konn peyi nou, pou viza, m pran yon ti tan twazan. Ak tout sa, m toujou ap malad dèyè l, m toujou ap malad ap bay san, toujou ap malad. Epi apre yon ti tan m vin vini, lè m vin vini, li mete sè Manouchka pran m l al nan yon doktè ansanm avè m. Epi lè m rive nan doktè an, fè tout bagay nèt, men chak doktè m toujou ale, yo di w pa gen pwoblèm pou w pa fè pitit. Yo di w nòmal. Men yo toujou di m, èske mari w ale? Lafral pa janm pèmèt li pou l ale kay doktè, pou l al fè sa yo rele pou al egzamine pou wè èske l gason tout bon. Èske l ka bay pitit. Paske doktè yo di se yon gason k pou ba w pitit la, se pa ou menm. Ou menm w ap pote l. Lè m vini yo di si mari w p ap vini, ou pa bezwen tounen paske w pa gen pwoblèm. Doktè a di m sa. Li di m se mari w, se mari w k ap mete pitit lan. Ou pa gen pwoblèm. Si mari w vini, Nou egzamine, nou wè men sè Manouchka la l ka di se li k te mennen m, si li fèb nou ka ba l on tretman. Men ou pa gen pyès pwoblèm. Lè m vini m di mari m sa, li di, sa w bat kò w konsa? Lè pou w gen pitit la w ap gen pitit, w ap gen yo len dèyè lòt. Li di mwen m p ap al fè peche, kòman m pral santi m pou m ale nan yon chanm al fè sa m konn m konnen an pou kò m? Pou m pran l pou m bay yon doktè? Li di non. Sa se yon peche li ye. Li di si se pou sa, Bondye ap ban m pitit. Lè w la poko rive, se pou tann. E li toujou ankouraje m tankou yon mari. Li pa janm pale mal ansanm avè m. Pafwa se mwen menm m konn santi, w konn fi, m konn santi m mal. M konn santi m vle mal, m konn pale, m konn pale yon jan. Lè m wè l pa vle ale, m di men pou ale cheri, doktè, Bondye konnen doktè yo, pou bagay tout pawòl m ba li, li di non. Li di mwen menm se jenou m ap pran. Bondye ap fè l, se pou tann. E lè l ap vini, l ap vin len dèyè lòt. Enben, lè m ap gen 15 an, 15 an, 16 an maryaj, m sot ansent, m pa konnen. M sot ansent, m la. Men abitid, m se yon fi, m pa mache fi chak mwa. M konn ap pase de twa mwa m pa wè pye m. Men m pa bay sa enpòtans, m di kò m e konsa m konn ye. Men dja m vin pèdi yon jan pa tèlman di m ansent. Pou m ap di se ansent m ansent, o ou kwè m ka ansent. Sa pa vin nan ide m. Dja m bay sa vag nèt. Paske m wè l pa vle al kay doktè a m bay sa vag. Epi kounya la menm, m vin soti ansent, m gentan gen 4 mwa m pa konnen. Lè m rive kay doktè, m di doktè men yon ti doulè m gen anba vant mwen epi m ap manntcha. Epi kounye a la doktè, lè yo fè m egzamen, yo di wi madanm ou gen yon gwo boul pitit anndan vant ou pa konnen. M di o pitit? Yo di wi. Yo di ou pa janm ansent, e premye fwa ou ansent, kòman ou fè pa konnen ou bagay? Lè yo gade, m nan 4 mwa, m pral gen 4 mwa. Lè m rele mari m nan telefòn, m di l sa, lè m rive, li di vre vre? Ok, nou la. Kou m gen 5 mwa, m leve konsa yon dlo pete sou mwen paw! Yon sèl dlo a pete an, epi m tou pèdi vant lan. Lè m kouri al kay doktè, sè Manouchka kouri avè m. Lè m rive, doktè an di dja w pèdi dlo a. Pitit lan vivan toujou men w pèdi dlo a. Men a tout sa w konn doktè. Y ale yo fè tankou yon fòm fèmen, di ke l ouvè, matris lan ouvè, yo fèmen pou kenbe l. Men erè yo fè, e te nan yon klinik yo voye m lakay mwen. Lè yo voye m lakay mwen, m pa ka al nan beny, m pa ka leve, m tankou yon ti ze, m la sou kouche, sou do, wouy anfen. Men m rete la, m te vle pitit. Bondye di e poko pa w la sa. Men nèk al nan beny konsa epi pa respè, sa ale. L ale, m te gen 5 mwa. Aprè yon ti tan, bon sa pa t tèlman blese m pase sa non, m ka di w. E dezyèm nan k pral touye m nèt. Aprè yon ti tan, yon 8 mwa pase m ansent ankò. 6 mwa, panm yon dlo ankò pete sou mwen. Menm bagay lan, lè m kouri m al kay doktè, e se la m pral rekonèt sèvant nou. Fon ti kanpe. Se nan lopital sa a m pral rekonèt li. Lè l antre, li toujou fè sa l travay nan lopital la. Lè l antre, li toujou ap priye avèk moun yo. Sè Chrisnè, lè ale l ap ankouraje m. M rive nan lopital la, lè a m potko pèdi timoun nan, m la, m kouche. M fè yon semèn. Epi, yon dimanch, mari m al wè m pandan l al wè m nan lopital la. Epi men m santi m la, timoun nan la anba vant mwen l ap bat wi. Men pwoblèm nan ke la, yo di l twò piti, y ap pran yon ti tan pou yo retire l. Paske m pèdi dlo a, men y ap ban m medikaman. Yo ban m sewòm, yo ban m sewòm, yo ban m sewòm. Se Angeline Calò. Yo ban m sewòm, yo ban m sewòm. Epi kounye a la menm, pandan m lopital la sou kabann nan, m santi yon dlo ap ponpe sou mwen. Epi lè m kouri rele doktè an, yo di m non doktè k pou ta vini vin wè m nan, li nan yon operasyon kounye an. Mari m te fèt ansanm avè m, l ale, m lopital la poukont mwen. Epi m di mis lan, m pa bon m wè m ap bay yon dlo ki yon jan sal. M pral mouri. Yon dlo ki yon jan sal, ou ka konprann timoun nan gentan fè bezwen anndan vant mwen. Tout sa, epi lè doktè a parèt li di woy kouri operasyon. Li di rele lakay ou. Distans lè m pou m rele mari m, epi pou mari m gentan fè delijans sè Manouchka pran yon oubè, lè m sè Manouchka rive l gentan jwenn yo opere m. Kijan? Operasyon sa mezanmi. Bon m pa konn kòman moun fè pa respekte moun. Kòman moun fè konprann ou plis kon lòt. Paske nan premye timoun nan m t gentan santi, ou konn sa k rele santi an, doktè yo se kouri ak kouri, kouri, kouri plis santi ou ta parèt la wap mande ki bèt sa k mouri. Nou pa anyen non. Se ti souf la w genyen ki fè m pa kanmarad Se ti souf la w genyen ki fè w ap pouse kò Lè ti souf la koupe fin ka twò fin pase Zanmi m se vè k pral kale sou Epi Pandan kouri yo fann mwen mal fann nou konn sak rele mal fann nan pou yo sove lavi m yo fann mwen epi yo pran ti pitit la men a tout madoulè an m kontan paske m di ti pitit la la li nan kouvèv la sè krisnè al wèl sèvant sa gentan wè ti pitit la yon pitit gason epa vre medam yo gentan wè pitit la tèt koupe papa l. Gade kounya l tap timoun ki nan katran. Gwo timoun, gwo ti gason, tèt koupe papa l si w te wè l. Epi lè m pa m pyete w konnen te lè kowona a, yo pa vle m rete, m ap pyete, doulè! M al wè ti pitit lan nan kouvez la, l ap brase ti kò l, ki bagay? Lòm toujou ap fè erè men Bondye pa fè, pa fè erè. Erè doktè yo. Pitit la mouri. Y al ba l san, m pa la, papa a rive l wè pitit lan lopital lan. Epi m te gen pou m ale, yo di y ap rele nou, yo pa jwenn nou. Lè yo di y ap rele m, yo pa jwenn mwen, m te bay nimewo telefòn mwen. Y ap rele m, yo pa jwenn mwen. Pou m ale lopital lan, men papa te fèk sot lopital la, m pa konn sa k pase. Epi pandan pastè nan Uber l ap vini, epi m santi yon sèl atak pran m nan kè. Menm kote l pran m nan kè m nan, pitit la pral mouri wi, m lakay mwen menm. Epi l pran m nan kè. Wè manman, yon pitit ki pa respekte manman l. Epi l pran m nan kè epi m santi kè m ap koupe. Epi konsa, m ap soufle, m ap soufle. Epi lè pastè parèt li jwenn mwen swe, m ap toufe, m ap rele, li di sa w genyen doudou? M di, m santi m pa bon, pitit mwen an. Li di pitit la byen, m sot wè pitit la, m wè pitit la byen epi ou menm w ap bat kò w konsa. M di non. Mennen m lopital la, m ap toufe, m pa ka respire. M di pitit la, m pral lopital la, m pral lopital la. Epi menm kote a tou, e sè Manouchka te gen yon tifi la, yo ankonpanye m pou m pa al pou kont mwen. M ale lopital la pye tè, maleng nan anba ti vant mwen. Paske yo mal fè operasyon an, m ap bay dlo, se yon bout sèvyèt m oblije mete. M gen mwa m ap bay dlo. Yon bout sèvyèt m oblije mete la, m ap pise dlo, pise dlo. Epi m gon kriz k ap pran m tanzantan. Epi lè m rive lopital la, m wè ti pitit la tankou yon vejetal. Ti pitit la pa move, li pa anyen. Lè m ale lopital la, sa pa ti pitit la. Epi m santi kè m se, te. M di sa pa pitit la. Non, nou te ba l yon san, patatim, patata. E si w kont, si w tande nou rele w, di w gentan konn. Men depi m wè pitit la, m wè pitit la mouri. Epi m fè yon ti vire, paske m ap bay yon dlo san rete, yo di fò m ale pou yo kapab retire dlo a, epi pou yo rekoud ankò. Epi pandan m ale pou m al nan sal la, menm kote a yo voye rele m, yo di m, Ti pitit la ale. Ti pitit la mouri. M pran l, m kenbe l, m leve l, m ale. Epi depi lè a tou, m di Bondye! Sa tèlman fè m mal mezanmi, moun ki gen pitit yo, moun ki pèdi yo, pa gen moun ki pa konn sa m ap di la. Moun ap di sa madanm sa ap di konsa, pouki l pale konsa, ki istwa l ap bay la? Paske l pa janm pase nan sa. Se moun ki pase maladi ki konn remèd. Gen moun la ki gentan konnen sa m ap di a. Epi kounye a la menm menm, menm kote an. Mezanmi, m santi m mal, m pa bon, m al lakay, dja epi tout sa, fè tout jounen yo fè nou fè antèman, nou konn isit kòman sa ye. Fè tout papye, ok, pou m pa fè istwa long. Epi sa fini. Lè sa fini, m kriye, m kriye, dlo pa janm ka sese nan je m. E s on pitit jis kounye a depi m chonje l, m kriye. Epi kounye a menm menm kote a tou. M vini sa fin pase ok nou toujou la marim toujou ap konsolem li toujou banm fòs li toujou dim cheri Bondye ap baw paw la epa li pat pou nou malgre li menm pafwa li rete tou li di sil konnen li pa pral wè pitit la jou a premye jou li nèk wè pitit la pitit la mouri. Epi kounya m di konsa map kriye gen moun ki konnen m konn di sa m di Jezi si ou pap banm pitit Pa kite m ansent, m pa vle ansent ankò. Se sa m di Bondye, m oblije pale rèd ak Bondye. M di depi ou pap ban mwen l, se wè pou m nèk wè l pou l pase, pa kite m make ansent ditou. M pa vle tande pawòl ansent lan ankò. M rete la, doktè ap di fòk ou pran bagay paske yo te mal koud mwen si w soti ansent rapid bagay. M di, men m toujou ap priye m di Jezi, depi w pap ban mwen l pa kite m tanmen make l. Epi apre dezan. M vin ansent sè Rebecca. Men, mwen menm, abitid depi m ansent m pa gen anyen. M pa krache, vomi, gras a Dye m pa gen ti bagay sa yo. Kounye a lè m vin ansent li, m vin santi m vin pa ka fè yon ti manje, men m pa tèlman mete sa nan tèt mwen, ansent lan. Mari m di m pa al fè yon prèv pou konnen jan m wè w la la. Ou pran wi. M di sa w ap di la ou. Tèlman m di m pa vle bagay ansent lan. Men m konnen m ansent lan, men m ap fè krapis paske m pa vle ap di ke m ansent. Oh oh! Pou li tonbe. Lè m ale kay doktè, nou la, nou la. Men m toujou on perèz. M on ti jan pè. M wè m ansent pitit lan, pitit la pa ban m pwoblèm. Men, menm pipi m genyen, m on ti jan m panse se. Ou konprann? M on ti jan pè, m ka nan travay la la, m on ti jan men moun nan travay yo. Epi m la, gwosès la pase, l pase. Gen moun k ap di m, depi m te gen 6 mwa, se pou m ale, pou yo fèmen. M pa gen matris ouvè. E pa matris ouvè, se plan dyab la k fè l konsa. Matris mwen pa ouvè. E pou kenbe, m ale nan yon doktè, yo te mande 15 mil cheri, pou yo fè, pou yo asegura 15 mil reais. Mari m di, 15 mil reais? Li di, si Bondye ap ba w pitit la, l ap ba w pitit la. Ou bat kò twòp, kite klinik sa. Kounye a, m oblije depoze klinik yo, m ale nan lopital jeneral yo. Kounye a lè m rive, yo, chak lè m ale, yo di, men yo toujou wè m nèbyosa. Yo pran bagay pou moun ki, kòman yo di sa yo, doktè, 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 lè w gen pwoblèm, sikològ, yo fè m wè yon sikològ. Sikològ la depi l ap pale avè m, l ap lonmen m, m ap tranble. Lè li di w pa geri, ou pa geri, ou pa geri. Li di men tout bagay pral byen, tout bagay prale byen. Yo toujou fè m ale tout lè m ansent pitit la. M ale nan sikològ la, yo pale avè m. Kouk pral touye koukou a. Se lè kounya la m genyen, poutèt yo ta pral fè m sezaryèn sou 39 semèn. Epi kounya la yo te fè yon etid pou bebe, lè l te nan vant mwen 6 mwa, yo wè nan kè li, moun ki etidye doktè yo, gen yon buraco, yon ti tou nan kè a. Epi kounya la, e yo di m ke bebe an li trè byen wi, ou pa bezwen fè kò w sote non, men li gen yon buraco. Ti tou ak nan kè an, gen timoun ki konn genyen l men aprè yon ti tan li konn fèmen pou kò l konsa, si l pa fèmen pou kò l, yo ka fè yon nan cirugía, yo fèmen l. Epi kounya la m di e vre ok, m vini m di mari m sa, m di priye wi. Nenpòt bagay yo di m depi m vini m di men konba wi. M di priye paske mwen menm m pa dakò. Epi kounya lè m prale akouche nan lopital evanjelik lan, yo lè m gade yo ban mwen randevou. Yo mete m nan yon ekip doktè anvan dat akouchman rive. Fò yo ta nenpòt 8 ou 9. M di bon sa k pase? Ou konnen. Epi kounye a lè m rive, gen sikològ, gen se sesi, gen se sela. Y ap di Magalie, y ap manyen men m, kenbe men m, ap pase men nan tèt mwen. M di ok, que pasa? Que fue? Poutèt n ap eseye, m pa tèlman konn pòtigè an, te gen yon doktè espanyòl la tou. M di que pasó? Que fue? Que pasa? No entiende nada. M pa konprann sa k pase. Non, se yon ti chita pale nou vle fè ansanm avè w, paske w konnen ke ou gen pou w opere, men ou ka pa ka la pitit la. M di, kòman? M di, sa k pase? M di nou pa tande m, m bezwen yon moun ki pale espanyòl. Epi yo mete yon doktè pou mwen, doktè a di wi li pale espanyòl, epi kounye a l kòmanse ap tradi l ap di m wi, pitit lan li gen yon ti bagay nan kè. M di wi m konnen pitit mwen an gen yon ti bagay nan kè, men m konnen pitit mwen an byen. Yo di m wi pitit lan byen, men nou gen lòd lè w fin opere pou nou pa ba w pitit lan. M di m pa pral se li epi m pete rele. Epi m pran tranble, m ap tranble san m pa konnen. M di m pa pral san pitit mwen an. Fò m al avè l lakay mwen. M p ap kite l. Men yo konn tout dosye sa m pase yo, yo di nou konprann ou. Nou konn sa w pase yo. Men li p ap gen anyen. Gon sèvant legliz la ki te avè m, madan Jonas. Li di, wi pa m nan te rete. Kalme w madan pas, tansyon w ap moute. Kalme w. M di m pa dakò pou pitit mwen ret lopital a pyès doktè. Pou sa k te pase m yo. Yo di non. Gen yon espesyalis ki pou wè l nan dat ou pral akouche a l pap la. Fò pitit la rete, yo pa ba nou lòd pou nou ba ou l. Se sa fè nou fè reyinyon avè w, se nou k pral ekip sa k pral opere w. Epi yo pale avè m, yo bagay epi m koute m di Jezi, chonje sa m te di w wi Senyè, si w pa t ap ban mwen l, m t ap mete l nan vant mwen. Epi kounye a m vin kalme m, m pran fòs mwen, m rive lakay depi mari m wè m li di w t ap kriye wi sa k pase w? Ke lè m di l, li di, ah, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, poutèt yon moun konsa l ye. Li prèske pa bay bagay tèlman enpòtans. Li di, ou pa bay tèt ou pwoblèm madanm. Pitit la pa gen anyen. Tout bagay ap byen. Epi, nan gwosès la, ou konnen m se yon moun ki gen tansyon wo, tout bagay, nou la, nou la, nou la, epi m vini, yo fè m operasyon nan lè pou m al akouche a, m rive nan lopital a 6 è, tansyon an pa janm monte, kou m rive pou y al opere m nan, tansyon an monte. Menm kote tansyon an monte an, yo di e Nelbios, ò Nelbios la, paske m wè tout papye w yo, tansyon an pa monte. Kòman li fè monte kounye a, Nelbios sa, ou kòman m te ka di, moun ki konnen yo, m pa konnen byen, lè moun nan, ok, epi kounye a la menm, menm Nelbios sa, Nelbios sa, epi tansyon an monte, epi yo ban m remèd, yo ban m remèd, yo kalme m. Bondye fè pitit la, men lè pitit la pran, m pa tande l kriye. Kounye a, lè m pa tande l kriye, abitid m konnen nan lòt yo, e pa t bagay ki te janm nòmal, m pa t janm bagay, men li menm m panse ke kou yo retire l tankou m poutèt m toujou ap gade, li dwe rele. Kounye a menm kote pa yo di, kounye a di pitit ou a byen wi, se dòmi li t ap dòmi, poutèt ou konn se yon timoun, se dat la m make, vle di genlè si m te kite l, li t ap fèt lè l vle fèt la. Men kòm m te make pou yo te retire l sou 39 semèn, epi kounye a la, yo retire l, y al ansanm avè l, li t ap dòmi, apre yon ti tan, m tande ti way, ti way, ti way! Kounye a papa a ale, li wè l, epi apre yo kouri, yo mete l, yo pa mete l jan moun yo konn di mete sou vant ou sou bagay, yo pa tanmen ban m kenbe l, sèlman yo di men pitit ou a wi, m wè l, pastè wè l, li fè foto l, li anndan yon brat. Epi kounye a y al avè l nan sal la, yo di lè m kapab lè yo voye m nan plas, m a deplase al wè l. Mezanmi m ale, nou te fè nenpòt 7 jou, li fè 7 jou lopital la, men li pa t nan anyen. Sèlman doktè k pou wè l, espesyalis la pa la, l bay lòd, li di pa bay pitit lan toutotan li pa wè l. Paske te yon jou fèt, li pa t vini. Lè yo rele nan telefòn, yo di pitit la byen. Yo pa mete l nan pyès tib, sèlman yo genyen l la nan sal la. Tanzantan m al wè l, tanzantan papa al wè l. Lè m rive, li manje, m wè men gwo ti bout ti pitit lan. M la, m ba l tete, tete rèd. Epi kounye a la menm, lè doktè a vin vini, li di nou ka ba l pitit lan, pitit lan fè tout bagay zòrèy, bagay zye. Yo di ti bouda pwa la, jis kounye an, li pa ko fèmen. Li la, n ap swiv doktè, nou mande w anpil priyè, nou konn Bondye ki kòmanse an, l ap fini. Nou pa pè. E nou toujou ap di nan priyè nou, n ap di Bondye, nou pa dakò pou y al fè operasyon. Si se volonte l, pafwa ou konn di ou pa dakò yon bagay, se volonte Bondye pou l fè l konsa, li fè l konsa. Ou konprann? Si Bondye vle pou sa fèt, men mwen menm m di Bondye m pa dakò. M pa dakò pou y al fann li, m pa dakò pou l al gen tou mak sou li. M pa dakò, paske tout sa Bondye bay se bon bagay Bondye bay. E gras a Dye depi lè Bondye ban mwen nan, m pa janm kouri nan ijans ansanm avè l. E doktè yo te toujou di m, si w wè l gen yon ti bagay, si w wè l pa ka respire, si w ta wè l sesi, ale nan ijans, men m gen 1 an depi Senyè a mete l nan bra m. E souple! Gen moun k ap chèche l sou tout YouTube. Bondye pa ban m pitit YouTube. Se pa t YouTube ki te ban mwen l. Se pa t Facebook ki te ban mwen l. Se pa t TikTok ki te ban mwen l. Ou konprann? Pa gen moun la nan tout medam ki rekonèt mwen ki di m yo wè Rebecca sou estad mwen. M poko mete l. M ka mete l wi, men m poko mete l. E papa a pafwa ki fè ti bagay. Gen moun k ap chèche l. E m konnen gen moun ki di ke se adopte m adopte l, ke l pa pitit mwen. Moun ki lwen, ki pa t wè, ki pa konnen yo, m pran nouvèl ke gen ki di, m konnen y ap gade m la, gen ki di m adopte l. Wi m adopte l, Bondye ban m adopte l, pa gen moun ki gen pitit. Pa gen moun ki ka fè pitit, se Bondye k bay pitit lan. Bondye ba w kenbe yon pitit, Bondye ba w veye yon pitit pou li. Mwen m adopte sè Rebecca paske Bondye fè m favè li ban m adopte li. Mezanmi sa m ka di, m pap di plis bagay. M ap mande nou anpil priyè pou mari m, pou nou ede m. E s on bon mari. Li s on moun ki gen anpil pasyans. Li sipòte m anpil. Anpil, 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 anpil. Nou mande w ede l priye. Nou nan konba, konba a poko fini. Ministè pa fasil pou mennen. Depi w wè se lidè w ye, lidè yo konnen sa. Se yon batay li ye. Se yon lit li ye. Men nou konnen viktwa se pou moun ki rete sou jenou. Pou moun k ap priye. Se pa pou moun k ap fè zizi, men se pou moun k ap priye. Nou di Bondye mèsi. Mwen remèsye chak moun ki kite lakay yo, ki te jwenn li bon pou te vin leve men ansanm avè m. Chak moun ki te jwenn li bon, lapli pa lapli, gade m fè semèn nan men fatigab, jan w wè m nan la m pa dòmi, m gen semèn nan la. Paske depi m lakay la l vle se sou ponyèt mwen pou l rete. M ap fè aktivite, paske fò m resevwa nou lè sa fini. Si nou ta wè m fè yon ti deplase la, fò m al siveye kèk bagay pou m resevwa nou. M fè pakou, m ap ranje, m ap kouri, paske staff nou te genyen yo, pifò pa la. M salye moun YouTube yo, moun Facebook yo, e sa ki Chili yo ki sipòte, sa ki Ozetazini yo, sè Marinèz, e fanmi Johnny, madan Jean, tout moun ki t ap priye Ayiti, Repiblik Dominikèn, k ap priye anpil peyi sou jenou pou pitit sa nou wè la jodi an. E nou menm pa bò isit Brezil, nou kòmanse, nou poko fini. Nou toujou kontinye ede m nan lapriyè. Nou toujou kenbe fanmi Jean Louis nan lapriyè, fanmi Etienne, e Bondye p ap manke pa beni w. Bondye beni w. Alelouya. Alelouya. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Se ke e tout sa k enposib avèk lòm, li posib avèk bon. Se ke sa ke nou pa ka fè, men Bondye ka fè l. Amèn. E nou sonje gen yon jou vrèman, e dyab la te vle ban nou presyon. Men nou menm nou pa pran presyon nan men dyab. Amèn. E m sonje yon jou, m pa janm di sa, gen yon demwazèl ki rele m, li envite m lakay li. Epi, pandan l envite m, men mwen menm, m pa ale. Paske m pa t santi Sentespri de Dye te vle m ale kay demwazèl la. Epi m pa ale. Pandan m pa ale, epi, men frè byeneme, li t ap tann mwen an, l pa wè m ale vre. Epi w konnen demwazèl la, sa w konnen l pral fè? Resanm ke li te gen yon lòt plan nan tèt li, paske li te rekonèt mwen depi an Repiblik Dominikèn, li konnen nou pa gen timoun, anpi li te gen yon lòt plan nan tèt li. Men mwen menm, mwen pa ale paske Sentespri de Dye pa t vle m ale, m pa ale. Men frè byeneme, aprè demwazèl la gade sizè, setè, li pa wè m al lakay li, anpi li ekri m. Pandan li ekri m, epi li voye yon pakèt ti pope k ap danse, bagay sesi sela ban mwen. Epi m pa menm fè l ka menm. Lè l gade, li wè m pa fè l ka menm, frè byeneme, epi li ekri madanm mwen yon lèt, yon lèt sou Messenger an Repiblik Dominikèn. Epi li voye joure l. Li voye di l konsa, manman milèt, ou konnen w ap janm ka bay pitit? Pandan ke w ap fè tout sa w ap fè a, m ap pran nèg la nan men w kanmenm. Li di, sa m ap fè a, m ap fè l menm. M ap pran l, m ap ba l pitit, paske se manman milèt ke w ye, ou p ap janm bay pitit. Ou wè w ka bay pastè sa yon bèl pitit. Mes frères bien-aimés, lè m gade m wè lèt la, madanm mwen voye l ban mwen, m sezi. Lè sa mwen menm avèk sèvitè frè Jackson e frè Junior, nou tout nou t ap viv menm kote anlè a prèske. Sètadi ke yo menm, Bondye te apèn ba yo pitit. Bon, mwen menm mwen potko genyen, malgre frè Jadson te ban mwen pitit fi pa l la, sètadi ke kon l fin fè pitit la, epi yo pran l, yo pran l, paske yo menm yo te di yo pa t bezwen fi, se gason yo te bezwen, kounye a la, men malerezman, yo pran pitit yo. Men m t ap priye Bondye, amèn, Bondye te konnen m te sou liy lan. Mwen pa t fè vakabon, men m te rete o pye Bondye. E se akoz mwen rete nan pye Bondye, jodi a, apre anpil tan nou te de, men jodi a nou twa a la glwa de Dye. Amèn. An nou bay Bondye sa yon aplodisman. Aplodi Bondye, aplodi Bondye, aplodi Bondye. Nou kwè ke nou tande, e nou gen anpil travay ki pou fèt. E nou pral remèt avèk sè Elizabeth k ap fè yon ti chofe sèlman pou ranmase ofrann. Aprè sa pou nou pase avèk pastè Remy ki gen pou pote kout meditasyon epi pou kapab e fè prezantasyon bebe pou nou a la glwa de Dye. Pou beni bebe a maten an a la glwa de Dye. N ap pase avèk sèvant nan. E tout moun ki te pote yon bagay, w ap pase a la glwa de Dye pou w kapab mete l bò isit pou nou a la glwa de Dye. Alelouya. Sa fè lontan nou chita, nou fè ti kanpe. M salye chak moun ki la, m salye sè Olga, sa fè dèzane nou pa wè. Bondye beni w. An nou fè ti kanpe, pa kite fatig pote n ale. Nou lakay Bondye, fè kè nou kontan. An nou frape men nou. Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans e mwen konnen w ap aji. Si yo pa t fè Bondye konfyans, m pa konnen kòman lavi yo te ka ye. Nou gen rezon pou nou di, Bondye ou fidèl. Alelouya. Bondye ou fidèl, ou pa janm pa la. Ok. Nan nenpòt sa m ye, m ape fè w konfyans. E mwen konnen w.